Culte d'adoration de sabbat matin. Appel à l'adoration. Voici, bénissez l'Éternel, vous tous serviteurs de l'Éternel, qui vous tenez dans la maison de l'Éternel pendant les nuits. Élevez vos mains vers le sanctuaire et bénissez l'Éternel. Que l'Éternel te bénisse de Sion, lui qui a fait les cieux et la terre. Amen. Prions le Seigneur. Notre bon Père céleste, notre Créateur, le Dieu d'Israël, le Dieu d'Abraham. Papa, nou vini devan w pou nou adore w an espri e an verite. Se ou menm ki merite tout adorasyon, tout louwanj se pou ou, Papa. Aba Ya, tout adorasyon. Papa, se pou nou li sòm yo pou ou, se pou nou egzalte non w, paske ou merite l. Se ou menm ki kreye tout bagay. Se ou menm ki è lotè de lavi e osi le libérateur des enfants d'Israël, le libérateur des captifs d'Israël. Se ou menm ki ap restore Ayiti. Pa gen lòt ki ka restore Ayiti. Paske an Ayiti se la maison de Juda, et puisque la maison de Juda, le peuple des Lévites sont en Haïti, w ap restore Ayiti. Papa, ede sila yo ki pa ka konprann ke ou dwe restore la maison d'Israël avan ke pitit ou retounen. Ba yo limyè sa a pou yo kapab genyen la connaissance de ta parole. Papa, padone peche nou, lave nou de tout inikite, fè nou sanble a pitit ou. Papa, ba nou mesaj ou maten an. E nou priye w avèk asirans ke w padone peche nou nan non Yeshua Yamashiach. Amèn. Amèn. Onore pwisans non Jezi, tout anj dwe fas atè, pote vini kouwòn pi sen e kouwone li, Senyè. Pote vini kouwòn pi sen e kouwone li, Senyè. Les 10 commandements. Piga w gen lòt dye devan la face du Très-Haut. Piga w fè okenn imaj taye, okenn zidòl pou ap pwostène devan yo. Piga w monte dans les hauts lieux pou ap adore devan kwa, nan pye bwa yo, nan plas tankou vil okan yo. Bondye pa vle sa, paske Bondye nou an se yon Bondye jalou. L ap pini inikite nou yo jiska twazyèm, katriyèm jenerasyon a moun ki rayi kòmandman l yo, moun ki pa vle tande pale de kòmandman du sabbat de Letènèl. Letènèl di, l ap pini yo, l ap netwaye yo, l ap baleye yo, moun ki pa vle tande pale de kòmandman l yo. E l kòmanse baleye yo. Kreyatè m nan kòmanse baleye. Moun, chak tan Letènèl voye pawòl li, yo la pou yo kontrevèse pawòl li, pou yo kontredi sa l di, pou yo di ke saba l la se pa verite, pou yo di l kòmandman yo pa de miz. Letènèl ap baleye, e l kòmanse baleye. Letènèl pa vle pou pran non l pou ap site l mal, pou ap site non l an ven. Katriyèm kòmandman, souviens-toi du jour du repos pour le sanctifier. Tu travailleras 6 jours et tu feras tout ton ouvrage. Mais le septième jour est le jour du repos de l'Éternel, ton Yah. Tu ne feras aucun ouvrage, ni toi, ni ton fils, ni ta fille, ni ton serviteur, ni ta servante, ni ton bétail, ni l'étranger qui est dans tes portes. Car en six jours, l'Éternel a fait les cieux, la terre et la mer, et tout ce qui y est contenu. Et il s'est reposé le septième jour. C'est pourquoi l'Éternel a béni le jour du repos et l'a sanctifié. L'Éternel a béni le septième jour, samedi, sabbat, et l'a sanctifié. Ou menm, ou menm ki anime pa lespri de fo pwofèt, ou menm ki gen lespri fo pwofèt k ap pale avè w chak swa e k ap kontredi la parole de l'Éternel. Letènèl di, li beni saba a, li sanktifye saba a. C'est le jour béni, le jour mis à part, samedi, pour l'adoration du vrai Créateur, pour l'adoration du Très-Haut, le Dieu créateur de la vie. Kiyès ou ye? Kiyès ou ye pou di ke, oh, ki jou beni n ap pale a? Ke jou samdi setyèm jou a pa beni? Kiyès ou ye pou kontredi la parole de Dieu? Lèse m di w sous la puissance du malin. Lèse m di w ke se dyab la k ap sèvi avè w pou oze contredire la parole de l'Éternel. Vous êtes sous la puissance du malin, ou sous la puissance du diable, ou sous la puissance de Lucifer. Paske se li sèlman ki vle leve twòn li pi wo ke Bondye pou l demanti la parole de Dieu. Ou posede pa le diable. Ou menm k ap kontredi la parole de Dieu. Ekri dans la Bible. Bondye di li beni saba. Li mete setyèm jou samdi a apa pou ladorasyon. Fè atansyon. Fè atansyon. Paske Bondye di l p ap manke netwaye, baleye moun k ap kontredi pawòl li yo. Onore papa w avèk manman w pou jou ka pwolonje nan peyi Letènèl pral ba w la. Pa tiye, pa fè adiltè, pa vòlè, pa pòte fo temwanyaj kont pwochen w, pa konvwate kay pwochen w, pa konvwate madanm pwochen w, pa konvwate byen pwochen w, pa pote lanbisyon sou sa pwochen w posede, pa pote anvi sou sa pwochen w posede. Chache gen pa w. Kreyatè a disponib pou l bay tout moun sa yo mande. Mande! Priye! Met ajenou devan Kreyatè. Ou pa bezwen fè pelerinaj non. Ou pa bezwen fè penitans non. Kreyatè a di ou pa bezwen miltipliye devan l de lon diskou. Senp kòm bonjou. Pale ak Kreyatè a. Fèmen je w. Di l sa w bezwen. Kreyatè a se le grand pourvoyeur de tout. L ap ba w sa w bezwen an wi. Depi l twouve l bon selon sa volonte, l ap ba w sa w bezwen an. Ankò, nou vle swete yon byenveni espesyal a chak manm des Temples de Paix, chak manm de MDC, chak anbasadè de Yahweh. Nou gen 70 000 anbasadè ke Letènèl voye sur le terrain pou preche levanjil, pou preche la bonne nouvelle du salut, la bonne nouvelle de la restauration de la maison d'Israël. Letènèl sisite 70 000 misyonè, 70 000 anbasadè, 70 000 santinèl pou pòte le message de la restauration de la maison d'Israël. Nou swete à chacun de vous yon kòdyal bienvenue dans le sabbat de l'Éternel Yahweh. Nan kilt d'adorasyon maten an, nou pran plezi pou nou resevwa w. E nou pran plezi pou n pataje kilt la avèk ou, pou n adore ansanm avèk ou. Ankò, byenveni. E tout nouvo zanmi nou yo, tous les nouveaux membres, tous les nouveaux membres k ap adore nan saba avèk nou pou la premyè fwa. Pèp ki te nan fo jou dimanch la, ki tande pawòl Bondye pale, e ki lage fo jou dimanch la atè, e ki antre dans le sabbat. Le sabbat, le jour mis à part, le jour béni, sanctifié, ki antre nan saba Letènèl la pou yo vin sanktifye yo. Paske Bondye di, vous serez sanctifiés par la parole, en obéissant à la parole, en obéissant au commandement de l'Éternel, spesyalman mes sabbats. Se konsa Letènèl di l ap sanktifye w. Sanktifye mes sabbats. Nou vle swete yon kòdyal byenveni avèk pèp sa ki chwazi maten an pou yo vin sanktifye les sabbats de l'Éternel. Pèp dimanch la, Letènèl voye chèche w, ou tande pawòl la, ou obeyi, e ou reponn a lapèl. Ou reponn a lapèl. Nou gen dè e dè milye de batèm sèt semèn e semèn dènyè. Se pèp dimanch la k ap rantre o bèkay. Maten an, yo ba nou rapò ke gen 1378 pèsòn ki batize nan yon sèl ti kwen an Ayiti. Ki kote w panse? L'île de la Tortue. L'île de la Tortue se tèren kreyatè a, wi. Nou pa t konn sa? L'île de la Tortue se la couronne d'Haïti. Letènèl renmen l'île de la Tortue, wi. Pa de pwovizyon Letènèl voye pou l'île de la Tortue. Men lènmi an konnen sa tou, wi. Enben lènmi an voye, lènmi an voye ajan pa l nan l'île de la Tortue. Pandan ke pèp Bondye a dans l'île de la Tortue. Fò m ba w nouvèl sa, m pa ka sere l pou ou. Lènmi an voye ajan nan l'île de la Tortue. Men kiyès lènmi an voye? Izrayelit parèy nou, wi. Frè e sè parèy nou, wi. Izrayelit pitit Bondye yo, wi. Se yo ankò lènmi an voye pou kreye konfizyon. Yo gen 10 kòmandman menm jan avè nou. Yo gen inifòm an mayo ble, 10 kòmandman menm jan avè nou. Lènmi an voye yo. Paske lènmi an aprann ke ekip MDC a sou tèren an. Ban m di w, ou menm ki toujou anba pouvwa ènmi an, Bondye gen plan pou l sove w. Bondye gen plan pou l sove w, pou l restore w, pou l fè w goute la nouvèl Ayiti. Bondye pa nan sistèm pou l fè w peye konsekans. Bondye pa nan sistèm pou l pini w. Si w wè w pase nan katastwòf, se ou ki fòse tèt ou antre nan katastwòf. Si w pèdi, ou travay ekstrèmeman di pou pèdi. Paske Kreyatè m nan, se nan delivrans li ye. Se nan sove a li ye. Se nan sali a li ye. Kreyatè m nan, se Redanmtè m nan li ye. Se Redanmtè Ayiti li ye. Se nan metòd sove a li ye. Se nan sistèm sove a. Lèse m di w, ajan ke dyab la voye pou al frape a MDC dans l'île de la Tortue, nou batize tout. Nou batize tout. Olye ke se yo k vin pèsekite nou, oh, se nou k konvèti yo. Se nou k batize yo. Letènèl Kreyatè nou an ba nou pwisans li, li ba nou mesaj li, li ba nou pawòl li. E nou konvenk yo pa la parole de l'Éternel, yo konvenki e yo antre dans les eaux du baptême. Oh, ènmi an pran kou. Ènmi an pran kou. Ènmi an pèdi 18 ajan semèn sa sèlman. Semèn sa sèlman, lènmi an pèdi 18 ajan. Nou fèk kòmanse batize yo. Oh, Letènèl Kreyatè nou, mèsi pou sèt delivrans. Nou konnen w ap delivre pitit ou yo. Ou p ap kite pitit ou yo anba pouvwa larèn di midi. Wi, w ap netwaye. Wi, w ap baleye. Kreyatè m nan gentan pran 18 nan yon sèl semèn. Bon, l fèk kòmanse pran. Li fèk kòmanse ap baleye larèn di midi. Fò l fè le gran netwayaj. Paske Bondye m nan pa vle tout pitit li yo al pase anba sounami. Fò l retire yo, arache yo de la reine du Midi. Nou fèk kòmanse batize yo. Oh, genyen yo voye pou pèsekite nou, pou achte nou, pou ba nou vye machin 4 pa 4. Genyen yo voye pou al ofri nou lajan. Nou batize tout. Ah, nou konvèti yo. Nou pran yo. Nou pran yo mete nan wayòm Bondye a. Pitit Bondye pa ka pèdi. Kòman sa? Kòman sa? Pitit Bondye pa ka pèdi. Gen menm, genyen ki menm ofri nou, yo di, oh, m pa t konnen se nou ki te gen laverite a non. Oh, a pa se mansonj ki gen bò lòt bò a. A pa se nan MDC ke Bondye vrèman ap pale. Epi yo rele nou, yo di, oh, m p ap sipòte, m p ap sipòte ènmi an ankò, ni travay ènmi an ankò. M vle sipòte travay MDC. Moun yo voye pou achte nou, wi. Moun yo voye pou pot machin ba nou, wi. Yo menm ki rele nou jodi a k ap di, m bezwen sipòte travay MDC de preferans. M bezwen sipòte travay vrè kreyatè la de preferans. Se yo menm ki rele, k ap mande pou yo chanje fizi yo depòl, olye ke y ap sipòte la reine du Midi, yo deside sipòte le créateur, sipòte travay kreyatè a. Yo deside sipòte moun ki nan prizon, moun ki lopital, moun ki bezwen èd. Yo deside sispann envesti lajan yo nan fo pwofèt pou yo envesti lajan yo nan travay MDC, kote kreyatè a renye an chèf. An chèf. Se kreyatè a ki chèf MDC. MDC pa mèt tèt li. MDC pa yon gwoup. MDC pa yon gwoup. Gen yon frè ki di MDC se yon doktrin. Yo renmen doktrin MDC a. MDC se yon doktrin pou tout la surface de la terre. MDC pa yon gwoup. Nou pa yon gwoup. Bondye ba nou. Bondye pa sèlman ba nou Ayiti non pou nou dirije. Bondye ba nou tous les enfants d'Israël à travers la terre entière pou n ba yo levanjil, pou n administre pou yo, pou n ba yo yon nouvèl vi, ba yo yon nouvèl è. Se sa k fè Bondye sisite MDC avèk les 70 000 ambassadeurs pour servir ses enfants. Se pou konn sa. Se pou konn sa. Letènèl voye ba nou anpil, anpil bèl bagay pou nou fè nan Nouvèl Ayiti a. Aprè midi a, au coucher du soleil, mwen vle pataje avèk nou plan de la Nouvelle Haïti. Kòman wayòm Ayiti a pral renye. An minyati, m pa ka ba w tout plan an paske, you know, Bondye pa vle pou m met tout bagay nan lari. Men an minyati, m ap ba w yon ti entwodiksyon, kisa k pral nan Nouvèl Ayiti a? Kisa Bondye ba nou fè nan Nouvèl Ayiti a? Kòman Nouvèl Ayiti a pral administre pou ka gen yon ti liyè sa ki pral Nouvèl Ayiti a? So, aprè midi a, mete w prè pou tande mesaj sur la Nouvelle Haïti. Le plan de la Nouvelle Haïti. Mentnan, ann antre nan mesaj nou ke nou te deja kòmanse depi 2 jou. Toujou, la marque de l'apostasie. Nou te rive nan Egzòd 31, vèsè 13, kote Bondye bay lòd, li di, Parle aux enfants d'Israël et dis-leur, paske Bondye ap fòme yon pèp, Bondye ap separe yon pèp, Bondye ap elve yon pèp. Bondye di, Parle aux enfants d'Israël et dis-leur, vous ne manquerez pas d'observer mes sabbats, car ce sera entre moi et vous, et parmi vos descendants, un signe auquel on reconnaît, un signe auquel on connaîtra que je suis l'Éternel qui vous sanctifie. Je leur donnerai aussi mes sabbats comme un signe entre moi et eux, pour qu'ils connaissent que je suis l'Éternel qui les sanctifie. Ézéchiel 20, verset 12. Sanctifiez mes sabbats, et qu'ils soient entre moi et vous un signe auquel on connaisse que je suis l'Éternel, votre Yah. Exode 20, verset 10. Sanctifiez mes sabbats. Ézéchiel 20, verset 20. Le sabbat, c'est le seul signe ke y ap konnen ke ou se pèp Bondye a. Le sabbat septième jour. Le sabbat samedi. Le sabbat septième jour samedi. Le sabbat juif. C'est le seul signe k ap fè yo konnen ke ou se pèp Bondye a. Mentnan, ki kote konfli a soti? Ki kote konfli a soti? E kiyès ki lotè di konfli? Pa bliye n ap pale de la marque de l'apostasie. L'ennemi est venu pou l chanje bagay Bondye, pou l chanje sa Bondye di. Daniel revele, Daniel revele kòman ènmi an ap antre kòm yon entri pou chanje pawòl Kreyatè a. Ènmi an pote plizyè non. Ènmi an pote non antikris. Se Labib k ap pale, ou menm ki di Satan pa egziste. Ènmi an pote non antikris. Ènmi an pote non l'homme de péché. Selon 2 Tesalonisyen vèsè 2. Ènmi an pote non l'homme du péché. Lantikris, selon 1 Jan 4 vèsè 3. Ènmi an pote non ministre de l'iniquité, Satan le dyab, Lisifè, ministre de l'iniquité. W ap wè l vin desann sou ou, epi w wè li pretann se Bondye k la. L ap fè w di se, l ap fè w rele l Yawe menm. Paske ènmi an se plan, li di li vle monte twòn li pi wo ke twòn Kreyatè a. Se anbisyon ènmi an, se ògèy ki egziste kay Lisifè. Li di l ap monte twòn li pi wo ke twòn Kreyatè a. Enben ènmi an, Bondye di, Bondye di, atansyon, ènmi an desann sou latè, animé d'une grande fureur, ap chache kiyès pou l devore. E ou menm ou pran plezi w ap jwe a dyab la, m fè w konnen dyab la ap manje w! Ou menm k ap jwe a dyab la, ou menm k ap itilize dyab la pou frape pitit Bondye, paske w gen lanbisyon, paske w gen ògèy, ou chwazi sèvi a dyab la pou frape pitit Bondye, pou frape sèvant Bondye, pou frape sèvitè Bondye. Les quatre leaders de MDC, se dyab la ki anime w, ki fè w toujou bezwen detwi les quatre leaders de MDC. Ou voye ekspedisyon sou ekspedisyon pou frape les leaders de MDC. Lese m di w, se pa lòt espri ki anime w. Se lògèy de Lisifè, le diable ki anime w. E sa, gon bagay dyab la fè lakay li. Ou wè lè w al kay dyab, ban m ba w. Ban m ba w, ban m ba w. E nan Latibonit mwen soti, ban m ba w. Lè w al kay dyab, w al chache kont a pitit Bondye, w al di dyab la, touye pitit Bondye sa a pou mwen. Oke? Ban m ba w sa dyab konn fè. Dyab di, ah! Jan dam sa a, jan sèvant sa a kache anba zèl Bondye, m pa ka manyen l non. Sa l fè w? Sa l fè w? Li pa fè w anyen. Se pitit Bondye li ye wi, li gen so Bondye sou li. M pa ka manyen l non. Epi ou konn sa dyab la di? Enben, si w ap fòse, w ap anmède kò w pou detwi sèvant Bondye, se ou k ap mouri, wi. Konbyen fwa n al kay bòkò? Konbyen fwa n al kay wangan? Konbyen fwa n al kay manbo? Nou rele divinò vin travay pou nou epi yo di, si w kontinye anmède sèvant Bondye, se ou k ap pase, wi. Dyab la pa nan jwèt. Dyab la fò l manje yon moun kanmenm. Ou pote yon moun ba li, li pa ka pran moun nan, li pran ou. Ebyen, ou menm, ou menm la reine du midi, sispann anmède sèvitè, sèvant Bondye. Paske dyab la deklare se ou l pral vale. Dyab la di l pral vale w si w kontinye ap anmède sèvant Bondye. Le diable, li gen plizyè non. Li rele advèsè. L'adversaire qui s'élève au-dessus de tout ce qu'on appelle Dieu ou de ce qu'on adore. L'adversaire. Nan 2 Thessaloniciens 2, vèsè 4, li pote non advèsè. Li pote non mistè. Li pote non Babylone la Grande, la mère des impudiques et des abominations de la terre. Se li ki l'auteur de tout ce qui est mal. Se li ki otè de tout mechanste ki gen nan mond la. Paske le diable descendu sur la terre, animé d'une grande terreur, ap chèche pou l detwi les enfants de Dieu. Se pou konn sa. Se pou konn sa. Se nan konfli kosmik la nou pran la. Satan vle frape les enfants de Dieu pou l ka batay avèk Kreyatè a. Li vle frape les enfants de Dieu paske osi li konnen ke jou l konte. Li pa vle mouri pou kont li. L ap bat, si l te posib, Kreyatè a ki deklare, si l te posib, menm lèzeli l ap bat pou l presipite avèk li. Ki karakteristik pouvwa dyab la genyen? Ki karakteristik pouvwa l la? Kòman l prezante a nou? Kòman l prezante ozòm? Labib deklare nan Danyèl 7 vèsè 8, li gen des yeux comme des yeux d'homme. On bouch k ap pale avèk awogans. L ap monte twòn li pi wo ke twòn Kreyatè a. On bouch k ap pale avèk awogans. Nan Apokalips, Jan deklare, li se l'homme de péché. Lisifè, le dyab, l ap parèt sou tout fòm. L'homme de péché. L ap opoze a la verite. L ap jete laverite pa tè, selon Danyèl 8, vèsè 12. Il prospérerait quand il aurait un abandon ou rejet de la vérité dans l'église. Se pa konsa non w wè Saba ap ekate piti piti anndan legliz Letènèl la. Se pa konsa w wè gen yon pèp imans ki tonbe nan dimanch, nan fo jou adorasyon an. Se lènmi an k ap travay. Depi dan lantikite, lènmi an ap travay. Depi nan è grèk la, pa menm nan è grèk la, depi nan premye è Babilòn nan, de Babilòn, ou tonbe nan Medo-Pèsan, apre sa ou tonbe nan Grèk, de Grèk ou tonbe nan Wòm. Lènmi an, lantikris, l'homme de péché, li la, l ap fè wout li. L ap fè wout li, l ap kreye la révolte, l ap kreye le mensonge, l ap fè nou diminye fason nou gade les 10 commandements de l'Éternel, jiskaske l arive frape le sabbat, epi l lage nou nan yon fo jou dimanch. Se pou n konnen kote dimanch la soti. Se le diable, Lucifer, ki pote dimanch la ba nou, atravè ses leaders. Se pou konn sa. Opoze a la vérité. L ap jete laverite pa tè. L ap opoze a Dye. L ap opoze a Jezikri. L ap opoze tout bagay l ap pote pa l vini. Se sa k fè yo rele l lantikris. Tout sa Bondye mete, l ap mete pa l. Tout sa ki vrè, li kreye youn kontra. Bondye mete le mariage entre l'homme et la femme, li menm li vini avèk maryaj de gason, maryaj de fanm, epi li chwazi nasyon, li chwazi les chefs d'État pou pwomote l ba li, pou pouse l ba li. Li chwazi transgender. Moun ap fè operasyon pou yo retire sèks yo. E kounye a yo fè lwa Ke depi timoun nan tou piti, li pa gen jan. Li pa gen jan, se li menm lè l gran l a chwazi jan. Depi timoun nan tou piti, yo kòmanse anseye l transgender. Yo kòmanse anseye l lomoseksyalite. Tout sa, tout sa, se doktrin dyab la. Se teknik dyab la. Se ansèyman dyabolik. Se ansèyman de lantikris. Se yon package. Se tout yon doktrin. Doktrin de lantikris. Se pa kounye a l kòmanse. Se depi nan Babilòn li kòmanse. Se depi nan premyè è de listwa de la tè ke Satan desann sou tè a, epi l pati pou l pèdi lòm, epi l deklanche tout konfizyon sa yo, tout bagay sa yo ki opoze a Kreyatè a, opoze avèk Jezikri. Opoze. Li di l ap monte twòn li pi wo ke Jezi, pi wo ke notre Créateur. Et il s'élève au-dessus de tout ce qu'on appelle Dieu. Opposé à l'œuvre médiatrice de Jésus-Christ dans le sanctuaire céleste. Li opoze. Li opoze a sakrifis ke Jezikri fè pou l sanktifye nou, paske l anseye yon lòt doktrin. Li anseye yon lòt doktrin pou sove. Jezikri di, C'est par la grâce que vous êtes sauvés, par le moyen de la foi, et cela ne vient pas de vous. Se pa èv k ap sove w. Kisa antikris fè? Antikris parèt, li di w, oh non, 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 ce sont les œuvres. Ce sont les œuvres. Se pou fè anpil zèv. Oh, fè penitans. Pini tèt ou. Mache sou graj. Mete jenou w sou graj. Pase tray. Bat ou. Gen yon sè katolik, sè siperyè legliz katolik la, bat li, matirize li. Ba li maleng sou tout kò l ke l oblije ateri lopital. E lè l soti pou l kite legliz katolik, pou l kite kouvan katolik la, kote yo t ap matirize l, pou l ka wè Bondye pi vit. C'est la philosophie, c'est la confusion que le diable jete parmi nous. Pou l ka wè Bondye pi vit. Lè l fin matirize l kont li, li ateri lopital. Sè katolik la konvèti. Li konvèti lè l twouve gerizon. Li antre nan yon legliz pwotestan, l al adore. Èske w konnen gen yon jezwit ki antre nan legliz pwotestan? Ki fè manm nan legliz pwotestan? E ki marye a sè katolik la? Ki retounen bak nan kouvan an? Èske w konnen? Ah, ou pa konn sa k rele jezwit. Mwa, mwen menm mwen li sou jezwit. M konn sa k rele jezwit. Oke? Sè katolik la, lè l fin pran kont baton, lè l twouve levanjil de la verite, oh, lè l twouve la bòn nouvèl, li konvèti. Ebyen, gen yon jezwit ki pati anndan, antre anndan legliz pwotestan kote l al konvèti a, marye avèk li. Jezwit la prèt a fè tou, si w pa konn sa. Marye avèk li e retounen bak nan kouvan. E pou konn sa, lènmi an p ap jwe. Satan ledyab p ap jwe. E pou konn sa, Satan ledyab p ap jwe. Lantikris p ap jwe. L'homme de péché p ap jwe. Se tout tit sa yo l gen. Mystère de l'iniquité. Li p ap jwe. Li gen pouvwa pou l pèsekite les enfants de Dieu. Quand il allait faire la guerre aux saints, les persécutant pendant un temps, des temps et la moitié des temps. Daniel 7 révélé. Daniel 7, vèsè 21 à 25. L'homme de péché ap pèsekite pèp Bondye a. Men Bondye gen yon fen. Bondye ap mete fen a l'homme de péché. Dyab la konn sa. Menm anj dechi ki sou tèren Ayiti a, yo konn sa. Mèt Agwe di l. Mèt Agwe di, Kreyatè a pral met dife sou li. Avèk tout akolit li yo, tout chwal li yo, tout pitit fèy li yo, li deklare Kreyatè a pral met dife sou yo. Poutèt sa, li pral kite Ayiti. Li pral kite Ayiti paske Kreyatè a mande Ayiti. Men Kreyatè a gen yon jou pou l mete fen a l'homme de péché. Pou l mete fen avèk lèzanj dechi ki sou tèren Ayiti a, yo tout pral boule nan dife. Yo konn sa? E ou menm? Poukisa w pèdi tan ap sèvi yo? Alò ke yo di w ke yo pral boule nan dife e ke Kreyatè a pral met dife sou yo, poukisa ou menm w ap sèvi yo? Poukisa ou menm w ap rele espri dechi sa yo? Poukisa ou menm w ap envoke Danmbala, Èzili Dantò? Poukisa w rele tèt ou divinò, rèn Dantò? Poukisa w rele tèt ou konsa? Premye divinò nan tèt Izrayèl. Depi kilè? Nan tèt Izrayèl? Ou panse Bondye pral restore la maison d'Israël pou l bay li a yon divinò toujou? Non, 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 non. Bondye ap chwazi les saints, ses enfants, sa l rele les fils et les filles de l'Éternel, pou l remèt yo Ayiti, pou l remèt yo la maison d'Israël, la maison de Juda, pou yo administre. Non, espri yo, Papa Dessalines, Papa Dessalines se toujou le dyab, wi. Moun ou rele Papa Dessalines nan, se le dyab. E nou menm nou konn sa. E sa fè nou pap janm di Papa Dessalines. Li pa papa nou, li papa w, paske se le dyab ou konnen w ap rele. Ap vin di nou, oh Dessalines reenkarne. Ou konnen se a dyab la w ap fonksyone, epi w ap vin di Dessalines reenkarne. C'est le diable qui est réincarné sou vizaj Dessalines. Epi ou menm ou chwazi pou sèvi l. Sèvi l pou kont ou. Ou pa ka pran pitit Bondye pou antre nan grimas sa, pou antre nan solokoto sa. Ou pa ka pran pitit Bondye pou ap di pitit Bondye, oh, oh, al jwenn rèn sa ki chwazi sou tèren an. Depi kilè? Nan ki liv ou te wè l te chwazi? Se dyab la wi ki chwazi l pou l fè travay dyab la wi. Oh, al jwenn gon rèn sou tèren an, al jwenn li. Ou voye m pou m al fè alyans avèk ajan dyab la, avèk ajan de Lisifè, avèk la rèn d'Astarte. Ou gen odas. Ki dwa w pou pèmèt ou pou ap vin di m pou m al fè alyans avèk la rèn Astarte, la rèn di midi, avèk le diable, l'agent du diable? E pou konn sa, e pou konn sa, ou menm ki fè asosyasyon avèk la rèn du diable, la rèn de Lucifer, la rèn Astarte, la rèn du midi, ou menm ki fè alyans avè l, se pou m fè w konnen se a dyab la w ap mache. Se a dyab la w ap mache, a Lucifer, le diable, le plus rusé de tous les animaux des champs. Li gen riz pou l travèse sou ou. San w pa konnen, lè w panse w a Bondye, epi w a dyab la. 70 000 misyonè Letènèl la, li pa gen pouvwa. 70 000 anbasadè Letènèl yo, dyab la pa gen pouvwa sou yo. Mwen deklare, o non de Jezikri, dyab la pa gen pouvwa sou yo. E dyab la konn sa! Se sa k fè dyab la di, la rèn di midi, si w pa sispann pèsekite pitit Bondye yo, se ou k ap pase! Se ou k ap pase! Dyab la di l sa! Nan semèn nan la, dyab la di l sa! Dyab la di la rèn di midi, si w pa sispann pèsekite sèvant Letènèl yo, se ou k ap pase! Fò w konn sa! Ap vin di pou m al fè alyans a la rèn di midi. Bon, dyab la di l l ap pase si l pa sispann anmède pitit Bondye yo. Le diable est descendu vers nous paske l konnen n gen peu de tan, l ap eseye wè kòman n ka antrene nou à la perdition. Sa k fè l deplwaye tout zèl li ces derniers jours sur le terrain d'Haïti. Sur le terrain d'Haïti, dyab la ap bay vizyon tout nannuit. Dyab la gen dè e dè ajan, dè e dè adèpt, dè e dè pwofèt. On pakèt pwofèt k ap rele tèt yo la fille de Sion. La fille de Sion ou la fille de Lucifer? La fille de Sion, la reine ceci, reine à droite, reine à gauche. Tout se ajan dyab la! Tout se ajan dyab la! Paske w ap wè yo melanje, yo ba w Bib, yo ba w Sòm, yo ba w Ezayi, y ap fè sitasyon biblik, epi y ap pouse w Danmbala, y ap pouse w lèzespri, y ap di w Letènèl se dife, Letènèl se dlo, Letènèl se lè. Depi kilè? Epi dlo a, epi, chak jou w ap bouyi dlo, chak jou w ap bouyi Bondye. Chak jou w ap bouyi dlo, chak jou w ap bwè dlo, w ap epuize dlo, w ap abize dlo. E Bondye w ap abize konsa? Paske w di Bondye se dlo, Bondye se lè, Bondye se dife. Bondye ka pase atravè le fe pou l pale avèk yon moun. Men Bondye pa dife, se Bondye k kreye le fe. Se dyab la ki fè w wè l konsa. Se Lisifè, l'homme de péché, l'homme d'iniquité, se li menm menm ki fè w wè l konsa. E puiske legliz afekte sous la puissance du malin, peti a peti ap detache de la parole de Dieu, ap detache des commandements de Dieu. L'homme de péché, li antre menm dans le Sénat, li antre nan chanm dè depite, li pran lapawòl nan mikwo, nan chanm Sena, nan chanm dè depite, li pote ajanda l. Si w pa konnen, al li 21 ajanda dè Nasyon Zini pou konn sa lòm de peche ap fè. Al li ajanda, lè y ap pale de nouvo òdre mondyal. Al li sa k nan nouvo òd mondyal pou wè sa lòm de peche ap fè. Lòm de peche, gen lè w konnen se Satan k ap desann avèk yon gwo kòn nwa vin frape. Ce sont les leaders du monde ke li itilize pou fè travay li. L ap voye yo nan Nasyonzini. An, depi kilè? Depi kilè lidè legliz konn al chita nan Nasyonzini epi y ap pale? An, y ap pale, y ap di lemonn, men sa yo genyen. Se l'homme de péché, Satan le diable, pase pa sè pèsòn pou mete ajanda l an òd. Pou mete ajanda l an aksyon. Se kòm bonjou. Se pou wè l ap vini, l ap vini nan Sena, l ap vini devan lè manm di Kongrè pou l pote ajanda l, pou l pote son òdre mondyal. Nouvo òd mondyal. Pa bliye, Labib pale, pou moun ki pa konprann pwofesi yo, Labib pale de la bête, des deux bêtes, les deux bêtes. Se pou konnen kiyès les deux bêtes ye. Les deux bêtes, se Lawòm, Lawòm e lèg. Anhan, anhan. Ou panse m pa konn sa pou m di w? Se Lawòm e lèg. Ce sont les deux bêtes de la prophétie. Enben, l'homme de péché ap itilize de bèt sa yo pou fè w opoze avèk Kreyatè a, fè w opoze a tout lwa Kreyatè a. E se yo menm k ap fòse w nan dimanch la. Ou pa wè sèjousi kòman dimanch la ap pouse sou ou? Yo di w, oh, dimanch la se li menm kounye a yo mete kòm jou saba. Ann fè dimanch la menm jan avèk saba jwif la. Ann fè dimanch la, se pou n gade dimanch la menm jan a saba jwif la. Menm jan jwif yo, e pa sa pap la ap di w jodi a. Ann gade saba dimanch. Menm jan jwif yo gade saba pa yo a. Men yo pa t konnen si jwif la se pa pèp blan k lòt bò a. Se nou menm le pèp nwa. Se nou menm les enfants des esclaves. Se nou ki vrè jwif la. Yo pa t konn sa. Enben kounye a yo vle kopye. Yo vle kopye, yo vle fè dimanch la ranplase saba a. Yo di, oh, sou pretèks ke fò yo pwoteje latè. Yo pral pwoteje latè. Latè gen twòp pwoblèm. Latè ap mouri. Fò yo sove latè. Pou yo sove latè, y ap bay dimanch la kòm vrè jou de saba. Y ap fè dimanch la ranplase saba samdi a pou yo sove latè. Epi yo fè riz. Yo di w y ap ba w dimanch la kòm jou de la fami. Ou p ap fè okenn travay. Menm jan avèk saba jwif la, ou p ap fè pyès travay ankò. Ou p ap ouvri stò yo ankò. W ap fèmen tout stò yo, tout magazen yo. Lèse m di w, gen anpil nan nou ki panse se yon bon bagay. Oh, se yon jou de la famille, pou la famille rete ansanm, pou yo chita lakay yo, pou yo sispann pwomennen al travay. Men y ap gen yon jou de repo pou yo pase an famiy. Oh wi! Ou konnen dyab la egare. E nan syèl la l te soti wi. Ou konnen dyab la egare. Li pa ka ba w dimanch la konsa. Fò l montre w dimanch la nan avantaj ou. Jou de la famille. Jou pou n sove tè a. Ann repoze lè dimanch pou n sove latè. Manman latè pral mouri. Oh, pou moun ki konn di la manman latè an Ayiti yo. Pwofèt sou tèren Ayiti ki konn rele latè manman. Enben, L apa pote rele latè manman tou. Ann sove latè! Ann respekte dimanch la kòm le vrè jou de saba, kòm jou adorasyon, pou n sove latè, pou n sove lafanmi, pou n repoze. Enben, se travay dyab la. Se pa, se le travay de lènemi. Se le travay de lènemi. Jezikri di, Kreyatè a di, Sanctifiez mes sabbats, et qu'il soit entre toi, antre mwen menm, antre Kreyatè a e ou menm, ke saba l la kapab demere kòm sèl siy ke yo rekonèt se li menm k ap sanktifye w, se li menm ki chèf ou, se li menm ki kreyatè w. Saba a se siy ki montre ke se Bondye ki kreye w, se li menm ki kreye tout bagay. Èske w ap tande lènmi an oubyen èske w ap tande Kreyatè a? Kiyès ou vle tande? Kiyès ou vle swiv? Kiyès ou vle respekte? Le Créateur ou la papauté? Èske kiyès ou vle respekte? Èske se ajan dyab la lè yo pale? Èske se yo w ap respekte? Oubyen èske w ap respekte Kreyatè a? Kreyatè a gen 70 000 misyonè, 70 000 anbasadè, li voye pawòl li ba ou chak maten. Chak maten li voye pawòl li ba ou. Li revele w ce qui est vrai. Ke le dyab chwazi pou l kontredi. Letènèl revele w sa ki vrè. E Satan, se li ki vin ak sab, se li ki vin avèk le jour, premier jour de la semaine. Se li ki vin avèk mèkredi, jou lalin. Kote li pa ka pran nan dimanch la, li pran nan lalin. Li fè w adore lalin, le mèkredi. Oubyen li fè w adore solèy, jou dimanch. Nou pa konnen kiyès ki bay dimanch. Okòmansman, se pap Konstanten ki bay dimanch. Kòman pap Konstanten fè bay dimanch? Poukisa pap Konstanten bay dimanch? Se li k premye vin a dimanch la. Pou pap Konstanten ba w dimanch, pap Konstanten t ap adore le dye solèy. E dye solèy li t ap adore. Epi li wè kòman pou l pran pèp Bondye a, pou yo kite le vrè jou d'adoration samdi a, pou l atake pèp Bondye a, li vin a dimanch, li fè lwa. Li fè lwa. Li fè dimanch la vin yon jou legal pou adorasyon. Epi pèp pwotestan menm, egare, pèdi, yo asepte le dimanch, ke la papote pote ba yo, ke pap Konstanten ba yo, ke li menm pap Konstanten t ap adore kòm jou di solèy, epi li fè w antre nan l'adoration du soleil san w pa konnen, epi w di w rele tèt ou pwotestan. Ou tonbe dans l'adoration du soleil, le jour donné par le pape Constantin. E tout pèp legliz katolik la, tou lè pap ki fè swit, ki swiv pap Konstanten, tout kenbe dimanch la. E yo kontinye fè dè lwa, ekri katechis pou pouse dimanch la. E jiska no jou, pap Francis ap pouse dimanch la sou ou, pou kenbe w nan lapostazi, pou kenbe w, pou opoze au commandement du Créateur, pou opoze au sabbat donné par le Créateur, sèl siy ke Kreyatè a bay. Tout pap yo, mete yo ansanm pou yo kenbe w dan lapostazi. Pou opoze avèk le vrè saba di Kreyatè. Pou opoze a saba samdi, setyèm jou Kreyatè a. Osi senp. Osi senp. Si w kanpe toujou nan dimanch, avèk tout franchiz, ou konnen fèmeman ke ou dan lapostazi, ke se lènmi an w ap adore, ke se Lisifè w ap adore, ke se dyab la w ap adore. Paske se li ki pote tout bagay ki kontrè, opoze a la pawòl di Kreyatè. Se li ki vin avèk tout sa k opoze. Ok? Tout sa ki kontredi les 10 commandements de l'Éternel, les ordonnances de l'Éternel. Tout sa ki opoze, se lènmi an ki vin avèk yo. Letènèl bay saba samdi, setyèm jou. Lènmi an bay dimanch. Lènmi an bay mèkredi. Pou jete konfizyon. Èske w p ap reveye? Èske w p ap retounen nan kòmandman Kreyatè a? Ki lè w ap retounen? Pa gen lè rete ankò non. Pa gen tan rete ankò. Li lè pou fè volte-face, pou sòti sous la puissance du malin, pou travèse sous la puissance du Créateur, sous la puissance rédemptrice du Créateur. Ki lè w ap travèse? Ki lè w ap travèse? Li lè pou reveye nan dòmi, vin jwenn Kreyatè a. Rantre o bèkay. Kreyatè a ap rele w maten an. Ou menm ki nan vodou toujou. Ou menm ki sou pouvwa, ki sou pouvwa Damballah toujou. Ki sou pouvwa les esprits impurs toujou. Ou menm ki sou pouvwa tout lòt espri ki pa espri le Sentespri. On sèl espri. Le Sentespri. On sèl espri mwen di w ki genyen. Si w pa pouvwa le Sentespri, Lespri de Yahweh, le Saint-Esprit de Yahweh, si w pa anba pouvwa l, ou anba pouvwa lòt espri an, ou bezwen sòti pou rantre, pou rantre o bèkay, kote ki gen sèl le Sentespri k ap dirije e ki ka konvenk ou de peche pou fè w swiv sèlman le vrè Kreyatè. Kilè w ap kite Damballah? Kilè w ap kite Mèt Agwe? Kilè w ap kite la papote? Kilè w ap kite lòm de peche? Kilè w ap soti anba pouvwa l pou travèse sou pouvwa kreyatris de Yahweh, sou pouvwa redanmtè de Yahweh, sou pouvwa rejeneratè de Yahweh, paske Yahweh deside rejenere w, restore w, refòme w, e transfòme w, e sanktifye w, pou fè w yon pèp mizapa, pou antre nan wayòm ni an. Kilè w ap fè sa? Jou a rive. Dènye lè a ap sonnen. Se yon dènyè entèvansyon Kreyatè a fè pou sove w de lòm de peche e pou travèse w nan wayòm li an. Dènyè entèvansyon, fè kou w konnen pou reponn a lapèl. O non de Jezikri, Yeshua Yamashiach. Amen. Et maintenant, peuple des Lévites, que l'Éternel tourne sa face vers toi et qu'il te donne la paix pour l'éternité. Amen. Pataje, pataje. Pataje mesaj sa a avèk chak grenn moun ki sou kontak telefòn ou. Konsa, ou va transfòme w an yon santinèl pou le Dye d'Israël. Amen.